Misye rete, misye pa vle ban m, pa vle ban m bagay. Ban m ba misye la, jodi a ou vin pran misye. Mèt, jodi a la m byen pase la, malgre vye moun levanjil sa yo nan kò m la. Vye moun levanjil sa yo, m pale avè yo pou yo ka konprann mwen wi. Yo pa janm ka konprann mwen menm non. Oh, sa vle di sa? Yo pa ka konprann mwen. Yo, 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 kote w vin la? Pa janm wè misye menm. Dat m rive la m kanpe menm. M wè misye mete kò nan lari pou m jwenn a nèg la. Fòk mwen te wè misye, m wè misye mete kò nan lari pou m jwenn a misye, petèt sa pa. Waw, pwoblèm nan vi m. Yo, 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 yo. Oh, patizan m. Sa gen, sa gen, papa. Sa gen menm, brother pa m. Ah, monchè, depi talè m kanpe la, m pa janm ka wè w, man, pou m met kò m nan lari a pou m kapab jwenn avè w. Jodi a la, wè pa wè la, men, sa konnen pou lòv la poko sa menm. Monchè, si nou pa met si nou de, nou pa vin, misye, petèt sa m la lontan, papa, m la lontan. Bay, bay, kanpe non, papa. M gentan dekouraje, lakay mwen m ta pral al la. Sa m dekouraje, non, men, m mache menm. Sa, ban m di w, papa, afè bagay m te di konsa, ou pral konvèti, bagay sa, koute m, bagay sa yo, papa, bagay sa. Non, fò, men pou m pa konvèti, fò, pou m pa konvèti, fò m jwenn a misye. Non, men. Daniel, Sè Sara, nou beni. Ah, sè Sofoni, depi lè m te rankontre nou la, nou pa wè apre sèvis la menm. Menm lè kote m t ale a, m pa t gen tan m te pase dèyè nou, men m ta fè travay la kanmenm. Bon, m pa konnen si menm avèk frè Daniel si nou te rankontre pandan jou yo, men mwen menm, m konnen lapli tout semèn nan t ap tonbe tou, ki fè m pa t gen tan pase dèyè nou. E jodi a, se yon plezi pou mwen vin rankontre avèk nou ankò. M byen kontan wi, m byen kontan wi. Jodi a la, moun levanjil sa yo a, fò m konn kisa yo ye. Fò m konn kisa yo ye. An sa vle di moun sa yo pa gen jan m parèt sou yo pou m bon. Mwen menm Don Love wi. Y a jwe ak dife. Y a jwe ak dife. M parèt m di nèg la m renmen fanm nan, li di m non. Mesye! Hey! An pa gen jan m parèt pou m bon. Bagay sa resi twòp wi. Non sa twòp atò wi. Oh! Mwen menm wi. Adje. Ayayay. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Sa k pase? Kote tout dyab yo? M pa konprann non. Kounye a m pa ka jwenn kontwòl, non se vye moun levanjil k ap plede bay pwoblèm. Tout sa m fè, yo arive kont mwen. M ba yo kòb, yo pa pran l. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. Non monchè, men e sa, m pa konvèti a fòk mwen ladann la, men si m pa jwenn ladann la, m ap konvèti. Men, ok, ban m di w, e lè w jwenn ladann la, nou pral toujou met menm bagay nan lari a ankò, menm bagay nou konn ap fè. Oh, menm bagay m konn ap fè, m ap jwenn ladann la, sa vle di, yon bòkò li la. Yo di misye byen konn travay, li konn Wè. Konsa, rankont la aprè se mwen te rankontre, mwen byen kontan. Aprè sa, kòman semèn nan fini, fini tout bagay ankò? Bon, sè Sofoni, avèk jezi m kapab di nou anfòm, menm lè n te gen yon ti grip ki t ap fatige nou, menm wè m la, e m pa tèlman santi mwen nòmal non, men ou konnen, e Bondye li menm, e ti grip la se pa sa k ap m pa vle sou sa, se pa menm, nou gon semèn nou pa wè, jodi a fòk nou rankontre kanmenm. Si nou te chita lakay nou, e nou t ap mache, oubyen si nou t ap mache. Pa konnen kisa nou pral fè e m byen kontan wè Dyak Danyèl. Byen kontan tou wi, m wè kòman Dyak Danyèl plede. Gras Bondye wi, gras la genlè desann sou Dyak Danyèl. Gras Bondye. Bon, e apremidi a la, nou pral kontinye travay la wi. Wi, wi. Li pa gen pwoblèm non. Travay pou nou pa ka bouke ladan l non. Wi, wi, se sa. Jiskobou. Sa Bib la di. Jiskobou, je vais te suivre dans les bons et les mauvais jours. Paske nan tout bagay la, nou fòk konstantman ekspoze si gen pou pi devan. Paske Leseyè li menm, li pa janm manje kou a pèsòn. Paske Bondye di nou kòm moun ki swe pou li, se li ki swe. M ap tann yo, m ap jwenn yo jodi a. Fò m jwenn yo. Ha! Fò m jwenn yo. Yo, m pa konn kote moun nan, sa ba misye. Oh, mesye, sa k gen? Monchè, mwen enfòmasyon m ap mande, mwen ki ta rive nou. Ebyen, nou pral di nou, m pa konn kisa l ye. Yon bòkò yo rele Granmoun nan, ou konn sa Granmoun nan, Amèn, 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 se enpòtan, se enpòtan paske Bondye pa peye kòmansman, se lafen, se lafen ke l peye, n ap kontinye. Men kòm mwen e apremidi a la, mwen nan prese wi, nan prese, m bliye Bib la sou kabann nan. Men m ta renmen pou m te ta li yon vèsè, menm lè. Renmen sou sa, se sa. Sa di sa, sè Sofoni, e pa fòt mwen, nan prese, lè la fin rive sou mwen, se pa fòt mwen. Ou pa dwe, ou pa dwe vye Bib Sa se zam ou wi, sè Sara. Ou pa sipoze kite sa atè ditou non, sè Sara. Oh. Padone m konnen lòt jou yo, lè n ap rankontre ankò, n ap wè m mache ak Bib la, m p ap kite l lakay la. M pa kite dyab la. Dakò, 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 dakò. E, bon, èske n ap aprann li ansanm oubyen avan nou al fè travay la, n ap medite sou li avan? Ebyen, se sa pou nou fè wi, paske yo konnen si nou pral preche yon moun, e fòk nou kapab prepare. Lòt jou mwen kwaze a misye, m genlè te mal pale a misye men. Paske m raple m misye, ti dam nan te tonbe lè m te fenk kite mouchwa a, m te mare mouchwa sou li. Ti dam nan te tonbe men m raple m se moun levanjil yo misye te fè m wè moun levanjil yo nan mouchwa yon lè. Waw, sa vrèman fè m mal, m te mal pale a misye men. Bon, misye al tchwe m nan bagay la non mesye. Paske misye di konsa bagay sa yo menn, li pa kwaze avè m, bagay sa yo, m pa gen dwa pa vòlè, m pa gen dwa pa mouri nan semèn sa menn. Bon, misye pral fè, misye gwo ougan misye menn, depi m wè misye fè m wè moun sa yo nan mouchwa misye. M sipoze bay misye respè, m pa t sipoze pale mal a misye konsa non. Kèt sa m ta fè la. Li ta pale mal a nèg la, non. Non, ou bòkò yo di la, bon anpil m pa konnen non. Kòman ou ka jere nou la pou nou jere misye? Ay, pwoblèm nou anpil, papa, pwoblèm nou anpil. Ay, mwen, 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 Se e nan love la, e sèl nan love la sa se ki ka ede nou. Jis nou met kò nou andeyò pou nou wè si nou kapab jwenn a misye, pou l ka ede nou de tout fason. Mesye nou kwè ke poukisa nou bezwen Don Love menm? Ah, nou pa ka fè l mal, e bòkò l ye. Men n al fè l mal la, bon l ka manje nou a kout dyab nan mouda. Non, li ka gen kèk koutè, menm si m pa rekonèt misye non, men li ka gen kèk koutè k voye. Men pa gen pwoblèm. E poukisa nou bezwen? Poukisa nou bezwen? E poukisa m bezwen Don Love? Ou konnen mwen menm, se nan lari a m met bwas mwen, sa vle di bay yon ti jan fò pou mwen, epitou gen kèk moun k ap ban m pwoblèm, m bezwen Don Love la pou l ede m de tout fason. Donk sa vle di Don Love, m poko rele Don Love. Misye sou men anpil. E nan lari a m mete may mwen, bagay sa yo, fò m ta. Men mesye, poukisa nou t ap renmen bezwen detwi lavi yon moun? Sa moun fè nou? Si nou pa genyen moun nan genyen, nou pa vle pataje avè nou. Nou vle ke w konnen moun nan ap mouri. Mwen nan lari men nèg lari men nèg geto. Nou ki toujou konn di sa, san koule pou nèg geto kap mouri geto. Ebyen mesye mwen k Don Love la. Sa nou bezwen, sa nou bezwen? Travay nou bezwen papa, travay nou. Misye pral fè misye gwo gran misye menm. Depi m wè misye fè m wè moun sa yo nan mouchwa misye. Sipoze bay misye respè, m pa t sipoze pale mal a misye konsa non. Kèt sa m pa fè la. M gentan pale mal a nèg la. Nou bezwen pou ede nou. Pou ede nou, bagay sa yo. Nan tout sòt, bezwen pou ede nou nan tout sòt de bagay. Ou menm ou te pran kou deja wi. Wi papa m pran. Ayayay. Se si m te kite konn rete kaka papa. Travay, travay pou li, mwen travay pou li, travay pou li papa. Ou ta pral pran yon seri de bagay, gon ti bagay ki fè w pèdi yo. Wi. Hein? Fè m pèdi bagay yo. E kisa w vle fè a misye osinon a moun yo? Kisa w vle fè menm? Kisa w vle fè? A papa, misye ap pèdi lavi l poutèt kisa misye, pou kisa m vle fè misye toujou ap ban m pwoblèm. De tout fason, m bay sa pou m fè pou misye, lavi l l ap pèdi. Sa m ka fè pou li? Kèt mesye, m kontraye mesye. E m ap ban nou nimewo telefòn mwen osinon n ap kite nimewo telefòn nou nan men m. E n ap rejwenn pou n pale paske m gen yon bagay, m gen yon bagay ke m pral fè. M p ap ka travay pou nou jodi a. Mwen t mete nimewo a la. E kon nou fini nou met. Fò nou prepare kòb pou nou fè avan nou ale. Pa lè nou rive pou n al prepare. Pa vre, papa Sony? Lè nou gade sè Sara, sè Sony, nan Lik 4, vèsè 18 la, pawòl Bondye di. Ale, n ap rive. Ebyen ok. E nou pa ban m non nou non. Ah, non pa m se Ami. Ami Laurent. Ok, ok. Non pa m se Jacob. Ok. Ami Laurent. Nou konn Ami Laurent deja wi. Ebyen ok. Men pa nou pa wè la men nou pa, eh, papa, mwen. Non mesye, nou pa bezwen pè. Oh, bon m ap bay pou nou. Ah, ok. Mesye, gen bagay m pral voye nou fè pase gen moun m pral voye nou atake. Si ke nou kòmanse ansanm avèk mwen, fò nou fini ansanm avèk m. Sa vle di, nan travay pou di. Non, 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 di m pa nan di mwen. Sa w di m pa aksepte avè w. Mwen, oh, Pa nan di. Travay, travay. Dyab la e san n bwè, mesye. E san n bwè. W ap bay, n ap bay san. San n ap bay. A vle di n ap travay ansanm. Konprann? Nou met kò chanprèl nou deyò nan lari. Nou pa bezwen enkyete nou. N ap konn tout bagay. Apre tan. Ok. Lespri Bondye a nan nou. Lespri Bondye a nan nou, pou nou kapab al libere lòt. E sa ki mare anba dyab yo, pou nou ale al preche yo, pou nou libere yo. Ok, kounye a la m prale pou moun levanjil yo. Mesye! Ay, m wè malè wi. M wè malè. Yes. M pa ta vle m jwenn avèk mennaj mwen an pou l ay manyen m non. Menm si jodi a fò m pase lakay li apre tout bagay sa yo men jodi a fò m jwenn yo kanmenm. Fò m jwenn yo. E fò m ka ponyèt m ta mete la. Sa. Plon nan men m. Kèt. M pa ka al avè boutèy la non. M pa ka al avè dyab yo non. Paske. Ok! M ap pran, m ap sere nan kou. Lè ke m jwenn moun sa yo, pou m ba yo lanmen, lanmen an. Fò m al nan mouda moun devan moun sa yo. Ok. M deja fin fè sa pou m fè. Ni on lanmen moute. Epi m pran misye. Mwen menm wi. Kèt! Sa e pa pou mwen ye la. M byen rive la. Oh, moun mwen yo, kòman nou ye la? Ay, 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 frè, m pa wè nou menm. Non, monchè, nou la, monchè, bon, m ap chèche nou menm. Sa k te nou, papa? Ah, sa fè anpil tan, men nou pa wè menm. Ah, sa fè kèk jou. Gade, se sa moun sa yo gen ap chante la. Bon, ou konnen, an bay Bondye glwa, an bay Bondye louwanj, ou konprann? E kon genlè e kon wè m la. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Alelouya, Jezi ban mwen pisans pou m kraze dyab. Sa k pase, frè m? Alelouya, pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Frè Daniel, awa mesye a ale. Li vini, yo fin pale, yo mesye a mesye se konsa, li retire men nan men m. M pa konn sa k pase. Ebyen, pisans lan pi fò, mwen sa pa konprann. Kounya m konprann chante nou t ap chante a. Kounya m konprann. Non, se ke si w pa met chante a deyò pou granmesi, non. Wi, se sa. Santi l pran dife. Li santi l pran dife. Li santi l pran kouran. Wi, wi. On kouran, wi, pran la, wi. Wi, fò l fè. Ou kwè pa te fè di sa, se pisans pa nou pi fò. E li santi l pran kouran. Sa k pou te pa fè bagay te gen nan men li te di. Li pou te ta frape nou, lage w atè frè Daniel. Wi, e sa, e sa, e sa Sonje mesye a vin sonje la, ou pa wè sa? Se sa menm, se sa, se sa l vin fè. Ou pa wè depi se levanjil nou ye, moun malfektè a toujou ap chache pèsekite yo. Wi, fò yo pèsekite w. W ap jwenn atak sa yo, wi. Se sonde yo te vin sonde nou la. O non de Jezi Kri de Nazarèt, viktwa se pou nou li ye, paske se Bondye nou ye. Kontinye fè travay Bondye. E anplis, sa nou konnen, nou konnen sa byen, dyab pa ka manje pitit Bondye. Amèn, amèn, amèn. Amèn, se senp. Wi, wi, wi. E si l fige, Fyèl li ap pete. M pa ta vle pou fyèl li pete. M ta plis renmen pou l vin nan menm plas avè nou. Pou l remèt Bondye lavi l. San ke pou fyèl li ta pete, pou l ta vin temwanye. Paske lè yon moun ap pèsekite pitit Bondye, fò gen temwanyaj. Amèn. M pa ta renmen l mouri. Fò l vin temwanye pou l di tout sa li fè, tout sa li fè. Li pa ka pran nou. Mwen kwè. Epi li vin nan menm plas avè nou. Mwen kwè Leseyè ap ba l yon chans pou l repanti. Non, l ap repanti kanmenm. Mwen kwè sa, mwen kwè sa. Ou sonje lè nou t ale nan mòn Tebè a, nou t al priye pou n ta chache nanm ki pèdi. Ou konn sa l te fè? Ou sonje lè l te tann pou l Wi, li te tann pou l. Depi lè sa l ap fè. Ou pa wè nou te pase sou poud lan, kisa nou wè ki te pase? Pa gen anyen ki te pase. Paske Letènèl te gentan double nou avèk bòt li a. E m santi misye se yon malfektè l ye. Misye se yon malfektè. Li tann pou nou, gon lòt demwazèl ki pase, m pran nouvèl, demwazèl la mouri. Ebyen, fòk li ta mouri. Demwazèl la mouri. Li fòk li ta mouri. Paske depi w pa nan Kris, hein, nenpòt sa malfektè a tann pou ou, se tankou w ap pran, w ap pran, w ap pran. Kòmsi ou tankou yon ti poul, ou tankou yon ti poul, yon fèy bwoye. Ou èske ou kote ou konn pase ou pa wè. on grenn mayi k anndan yon boutèy. Nou tankou kretyen, yo tankou yon grenn mayi anndan yon boutèy nou ye wi. Kounye a ènmi an kisa l fè? Se beke l ap beke nou wi. Men li pa ka rive. O non de Jezi, li pa ka jwenn nou. Li pa ka jwenn nou paske nou gentan anndan Bondye. Amèn wi. Oh, pisans pa nou an pi fò pase pisans dyab la. O non de Jezi Kris, amèn. Ah, mwen byen, cheri. Enben, e la m rete, wi. E la w rete? M ta renmen wè ki kote w rete, paske m ta renmen wè si ke ou nan bòn vi, paske e sa ki enpòtan pou mwen. Pase non, vini, m a montre w kay la.